Konnen ou sou kesyon polisye ki mouri yè lan. Alò, ou sot bay li la, misye rele Wisly Villefranche. Ou sot raple l egalman, misye mouri yon jou aprè anivèsè li. Donk, jou anivèsè l lan, misye t al travay. Ah, ok. Ok. Misye fè nay. Sa vle di, se nan maten, li t ap fin travay nan maten, ok, ki se 5, epi nan al fè entèvansyon an, li mouri. Oh, wow. Èske w konprann? Wi, alòske, e se sa k fè, ou sonje Òmikou nou t ap pale la, e gen de yon voice ke misye te pataje nan jou an, ki se 4 septanm nan, ki se jou anivèsè li, pou misye eksplike petèt yon lòt kòlèg li, rezon ki fè l al travay la, e misye pale de lanmò nan voice la, ok. Donk, ban m gade m wè si m ta fè moun yo koute l. Se sa m vle montre ke polisye yo, sitou sa ki nan batay chak jou a bandi yo, pou mwen se de ewo. Se lè yon nèg sòti lakay ou, konnen ke w pral nan batay, ou pral nan goumen ak bandi ki gen zam nan men yo. Donk, sa mande anpil kouraj. Wi, wi, anpil moral. Wè, pou konnen ke w pral nan batay. Wè, ou pral nan batay avèk de nèg ki yo menm se de san pitye. Wè, se de san pitye. Donk, ban m gade pou mwen si m ta, ou la Dieudonné, ban m gade pou mwen. Si m kapab mwen. Panse, m pa ta pral travay, m pa t gen pou m al travay non. Men lè m reyalize menm gen plizyè bras ki pou te tonbe k pa tonbe menm, m pa gen kòb mwen menm. Si m ret chita lakay mwen menm, konprann, m pa pral fè anyen ki serye menm. Sa lanmò m pral panse. Sa lanmò Desalin mwen pral panse, a lanmò Petyon. Konprann kijan Henri Christophe te mouri mal. Lanmò grann mwen, lanmò manman m, sa bagay sa m pral panse donk. Mwen dekouraje mwen bagay sa ap monte lespri w kòman w fè peyi ap mal mache konsa w ta fè revolisyon m dekouraje konsa w panse sa fè m al travay men pou m defistre may menm. Mèsi bro, mèsi bro. Monchè panse m pa ta pral travay, m pa t gen pou m al travay non. Men lè m reyalize menm gen plizyè bras ki pou te tonbe k pa tonbe menm m pa gen kòb mwen menm. Si m ret chita lakay mwen menm. Konprann m pa pral fè anyen ki serye menm. Sa lanmò m pral panse. Sa lanmò Desalin mwen pral panse, a lanmò Petyon. Konprann kijan Henri Christophe te mouri mal. Lanmò grann mwen, lanmò manman m, sa bagay sa m pral panse donk. Mwen dekouraje mwen bagay sa ap monte lespri w kòman w fè peyi ap mal mache konsa w ta fè revolisyon. Dekouraje konsa w panse sa k fè m al travay menm. Pou m defistre may menm. Voilà. Donk, se vwa polisye sa a ki tonbe anba bal bandi, son 18, 28èm pwomosyon, Wisly Villefranche. Donk, misye ki te dwe ret lakay li pandan jou anivèsè li, san dout responsab yo petèt te ba l jou an, men misye deside fò l al travay. E ou tande misye di w, E si l rete lakay li, donk li pral panse a jou Desalin te mouri, li pral panse a lanmò, etsetera. Donk, se yon nèg tou, ou gen enpresyon ki fristre, ki te vle ke peyi an, omwen, jan nou ye la, nou pa santi ke l fristre. Wi. Monchè Guerrier, lè m tande voice lan, m santi misye fristre e alafwa misye gen yon motivasyon. Yon motivasyon, wi.